M salye tout fanatik Komedi Montréal yo. Jodi a Komedi Montréal pote yon videyo trè, trè, trè espesyal pou nou. E bon, petèt nou ka remake vwa mwen, wi. Se paske m te anivèsè yon gran, dizon yon gwo moun, yon gwo manm nan staff lan ki se Fabienne d'Haïti. Jodi a se anivèsè l e bon, m pede di l bòn fèt. Depi yon dènye fwa m ap oblije di l bòn fèt. E wè, se te anivèsè l jodi a. E se te yon bagay malè, dizon bagay malè ki te fèt jodi a, bagay malè ki te fèt. E men an menm tan tou, e mesye dam yo te tou pwofite de aktivite sa, de aktivite fèt li, tou sa, bagay sa yo, pou yo te ka an kèlke sòt fè yon prank. Bon, byen ke mwen se pa bagay m fin fil, men kanmenm se te yon bagay ekstwòdinè. Li kriye tout bagay nèt, oke. Sa vle di ke, e m pral pataje videyo ansanm avèk nou. Nou pral kapab wè kote ke yo prank li. Dizon, se yon lòt manm ankò nan gwoup la, dizon. An kèlke sòt, se nou tout, men se yon lòt manm nan gwoup la, an kèlke sòt, ki te plis, pli presizeman, kòmsi ki te prepare prank sa a pou li, kidonk. E nou pral gade ansanm avè m. Deja, m ap di nou, e aktivite yo pral, dizon, feyton Le Regret nòmalman, trè pwochènman, trè, trè pwochènman, m poko ka fikse dat lan non, men trè pwochènman li pral kòmanse paske nou gon ansanm de preparasyon nou gentan fè, gen lòt, pil lòt pwojè ankò ki gentan prepare, ou konprann sa m ap di w, sa vle di ke, e nou konn sa l ye deja mezanmi, sa vle di ou menm ki poko abone k ap gad videyo sa, M mande w pou tou abone mezanmi, tou abone si w gen lòt moun m pa konnen si fanmi, zanmi, ou konprann, envite w abone ansanm avèk channel lan paske yow tèlman gen bagay la, e pa kòmsi djòlè m ap fè non men tèlman gen bagay la k ap prepare bon sa n ap gade sa n ap wè mwen e devan laptop mwen m ye la, sa vle di ke yow aktivite k ap prepare la tèlman gen bagay kòmsi ki pral lage la kidonk e se abone, ou wè sa m di w abone epi fè channel la rive lwen, ou wè sa m di w paske gen aktivite, gen pwojè, gen bagay ki pral tonbe, ok. Ebyen antouka m ap kite nou gade prank la, m ap kite nou gade tout aktivite yo tou, ou konprann, paske se te yon bèl fèt, yon bèl bagay, ou konprann. Sa vle di ke m ap kite nou gade tout bagay nèt, ok. Byen pou tout, se fèt pou sèlman byen sou kont mwen. E pou fèt PDG a. Non, an serye. M pa konn fè fèt, m pa konn fè fèt. Ou pa konn fè fèt? Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. Men si ou t ap fè fèt, 50 pousan nan byè a sou kont mwen. Men mwen menm pou sa w fè m la jodi a la. Non, pa gen fèt. Pa gen fèt. Ebyen reziye nou. Ebyen pa gen pwoblèm. Ah monchè, w ap jete vyann nan monchè. Ah monchè. Ah PDG monchè, genlè zo w jete. Pou sèvis ou pa pou mwen ka pase sa pou ou. Aprè nou fin swete. Ya. Fabienne d'Haïti bòn fèt. Aprè sa nou pral La Selena pou nou al nan fèt PDG a. PDG a. Brèf, e Men mwen pa bliye mesye, m di nou 50 pousan nan byè PDG a sou kont mwen. Dakò. Pral nan La Selena, mwen menm m ap achte byè. Kiyès moun ankò ki gon bagay pou l ajoute? Paske nou konnen lè a ap avanse. Prezidan mwen m pa prale, nou pa vin tande pen avèk zaboka ap bay. Ou pa bezwen enkyete w. Non, non, mesye pa betize. Zaboka vann chè isi wi. Modeline, talè, talè. Zaboka vann chè isi. Dakò, dakò. Nou konnen lè a ap avanse. Modeline, nou renmen pale wi, nou renmen chanje. Pa moun ki renmen pale non. Pa moun ki renmen pale, m pa konn sa l pral di. Men di nou konsa ke li gon bagay pou di. Mwen gon bagay pou di mezanmi. Mwen ki pa renmen pale sa, lè yo pale se bonm yo lage. Ann ale. Ann ale, paske moun sa yo prese. M swete se bonm H. Ann ale. Kite sekretè a pale. Sekretè nou, ah sekretè nou wè. Madan patwon. Ok. Mezanmi, nou mande yon ti silans absoli, silvouplè. Silvouplè, tout moun. Jodi a se te fèt li. Kenbe timoun yo. Donk, m pa t vle gache fèt li. Li te rele m maten an pou m fè makiyaj pou li. M te vini. E l vrèman bèl. Makiyaj ou a reyisi. Ou fè 2 bouden wi. M te vini la, m enjoy avè nou. M apeze m avè nou. Nou bay blag, nou enjoy nou, nou ranse. Nou lage l. Nou lage l. Non, nou pa ranse, nou fè bagay serye. Donk, jodi a. Non, si nou te fè bagay serye, nou ta gen imaj yo serye. Kite l pale, kite l pale, kite l pale. M ap pale wi mezanmi, kite m pale. Jodi a, m deside kòm nou tout la, sèlman manke Jacky avèk madanm li, avèk madan Jackson, m kwè. Jodi a, m vle di nou ke se dènye jou m nan Komedyen Montréal, paske yè pandan m ap sòti la, gon moun ki rele m ki di m konsa ke, Lili di konsa ke. M avèk mari l tout bon paske m jwe wòl la avèk mari l. Donk m deside kite Komedyen Montréal paske m si Miline se zanmi m, Miline se zanmi m, Miline envite m nan Komedyen Montréal e li menm ki di m ke m Mari l ap fè yon feyton, li envite m. Donk, m aksepte, m di ok, Miline, pa gen pwoblèm, m avè nou 100%. Men m pa wè rezon kòmsi pou w ap di, pou w ap panse m ka avè mari w. Dayè, m toujou di sa. Non, dayè m toujou di sa. Li pa bon, monchè, ou, li pa bon. Pa manyen m. Mwen pa fè sa. Non, non, li pa bon, monchè, li pa bon. Non, non, chita, chita, chita. Ah, monchè, non, monchè. Kite m pale, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Mwen menm gen sou ale, rès mwen, anfen. Mwen fin pale, se. Non, li enpòtan, se yon gwoup nou ye, si gen yon malantandi, pou nou diskite, li enpòtan. M toujou di yon moun sa, depi w wè m pran di bonjou avè w, mari w pa enterese m. Menm si mari w te ka ban m syèl avèk tè a, m pa bezwen l. Janm bezwen. Non, se serye. Se serye. Depi w wè m zanmi a yon moun, m te konn di bonjou avè w, mari w pa enterese m. Pale, ou fin pale? M poko janm fin avè w. Depi lè m zanmi w, fò w tande y ap di w Modeline avèk mari tèl moun oubyen Modeline avèk tèl nèg. Dayè nèg pa enterese m. Nèg pa enterese m depi dat m nan Chili, m byen avè w, si nèg te enterese m, m t ap tande Modeline avèk tèl nèg. Dayè nèg pa enterese m. Nèg pa enterese m. Pale, Mod, ou fini? Ok, ok, ban m pale. Ale, madam nan pale kounye a. M gen 2 zan nan Chili, 3 zan m gen nan Chili. M rekonèt Jorab lè anivèsè m. Kiyès ki Jorab la? Mari m. Ya, ok. Pou anojou m gen 3 zan ansanm avèk Jorab, poko janm gen yon moun ki di Jorab. Talè, kalmate, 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 kalmate. Talè, talè, talè. Mesye, talè. Talè, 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 talè. Talè, madan Joram pa bezwen vin fè je w chèch la vin pran pòz se kriye w ap kriye. Non, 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 m pa dakò, non, m pa dakò. Non, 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 mesye, talè, talè. Gade, gade, madan PDG, pa vin ap kriye la, non, madan PDG. Ah, non, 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 talè, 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 talè. Fòk ti silans. Talè, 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 talè. Mesye dam, talè, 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 ah. Talè, mi, talè, talè, mesye, talè, talè. Modin, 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 talè, talè. Ba depi ap talè, talè, cheri, talè, cheri, talè. Ban m di w, e depi pa, sou ba, ban m di w, sou ba, sou ba serye k ap pale la. Kite, kite nou, kite nou, kite, kite bay komedi a pou lòt ti bagay. Kite nou rezoud, kite nou rezoud bagay la. E fò l rezoud yon fwa pou tout. Si m te move moun, lè Jorab, lè nou di nou bezwen moun nan gwoup la, m di Jorab, m ap pale ansanm avèk Modin antanke yon zanmi pou m fè l vin nan komedyen moral. Modin, mwen pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè. Ok? Si yon moun arive w di w. Di w egzakteman. Jorab, se Apre bouch mwen. Ou tande sa m di w la wi? Modeline, si w kwè, ou kwè nan bagay la. Paske pou jan w reyaji a ou kwè. Ou tande? Ou kwè nan bagay la. Men pou mwen menm, pou Fò fèmen bagay la, Dina, monchè. M poko janm konnen m renmen yon moun. Mwen di Modeline ansanm avèk Jorab. Kiyès ki konnen w ki zanmi m? Se Fidji, se Lori, se Nèland. E a 3 moun sa yo, mwen konn pale, e pa menm souvan mwen konn pale ansanm avè yo. Mwen di, kòm ou kwè, ou di, mwen di, ou ansanm avèk Jorab. Si m konnen mwen di sa vre Modeline. Men se machin mwen pral. Non, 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 non. Kite l pale, kite l pale, kite l pale. Men pwoblèm nan. Gade, Silans, mezanmi. Gade, menm madanm PDG a pa konnen, madanm PDG a tonbe kriye. Tina kriye tou. Silans, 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 silans. Silans, silans, silans. Jean-Marie. John. Èske w off? Èske w off? Mezanmi, yon ti silans. Jean-Marie. Silans. Mande nou yon ti silans. Èske la ou menm, ou panse w ap ka remèt yon prank konsa? M ap remèt mwen. Wi, m ap remèt. Men bon, men kòman jodi a se fèt, ou ta fè sèman konsa? Men m konnen mwen pa fè l vre, men m pa di moun anyen de Modeline vre, paske se yon moun mwen renmen, kòm si e lokal la, nou zanmi ansanm, lè w ap fè yon bagay, li toujou fè l lokal. Men si m pa t panse li te yon zanmi pou mwen, èske m t ap janm pran pou m fè al jwe yon wòl ansanm avèk mari m? Mwen pa t ap aksepte paske mwen konsidere l kòm si yon sè. E sa k fè Madan José. Fè wòl ansanm avèk mari m, sa ka rive gen de seri de bagay li ka pa vle fè ansanm avèk mari m, men se pa mwen ki pa fè paske pou jan nou ale se kòmsi se sè nou ye. Men m pa t atann a sa mesye. Mwen vin Ebyen, ok, bon. Jodi a, ou wè kòman l bon? Ou wè kòman l bon? Ou wè kòman l bon? Li bon nan jou fèt. On dènye pawòl, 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 on dènye pawòl. On dènye pawòl. E, mezanmi, kòm nou konnen, se komedyen moral. Nou gen aktris Fabienne D'Haïti ki t ap fete anivèsè l jodi a. Nou te prepare yon prank pou li, li pa t konnen. Nou pran l. Nou tèlman byen pran l, li mete jenou l atè pou l sèmante. Nou pran l. Epi fanatik yo, jodi an fòk nou remèsye Bondye, fò remèsye Bondye. Alèz. Jodi an fò m di nou, nou reyaji. E il est vrai ke karantèn nan poko fini nan rejyon ke nou ye a, men kanmenm nou reyaktive e se si e sèten ke nou pral travay pou nou mete aktivite nan men nou. Tchao, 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 m di nou mèsi anpil. Ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa. Ou menm tou ki te abòne, kontinye rete sou chanèl la paske nou gen anpil bagay k ap vini. Tchao! N ap prepare, n ap prepare. Bon bagay, mezanmi, e nou menm ki poko abòne, jan mwen wè konpatriyòt mwen di l la, kontinye fè l, kontinye fè travay la, nou menm n ap konsantre nou pou nou fè l. Ok, kontinye abòne, kontinye pataje l epi one love pou tout fanatik Komedyen Moral. One love. Mwen menm, mwen menm antanke patwon.